Èske m ap alèz? Ok. Li twò kout wi pou mwen. Non, lè fini n ap ranje sa, ok? Ah, ok. E jodi an se dezyèm jou pratik ou, pa vre? Ok. E jan nou t ap di, jan nou t ap gade li, nou t ap eksplike li nan teyori an, e nou rive nan yon lòt faz pratik ankò. Nòmalman, m te gentan eksplike w tout pati sa yo, non yo e fonksyon yo. Pa egzanp, ou konnen depi w monte machin, avan w monte machin nan, nòmalman ou sipoze tcheke machin nan lè w ap sòti. Sa vle lè w pran machin nan nan maten, w ap sòti avan w sòti lakay ou. Ou tcheke machin nan, ou tcheke lwil, èske lwil li oke, ou tcheke lwil fren, ou èske lwil fren an oke, ou tcheke èske gen dlo, èske tout bagay oke avan ou start machin nan nan maten. Kounye a, lè w ap sòti avèk machin ou, ou pral deplase machin ou, ou rantre anndan machin ou, avan ou start machin ou, ou verifye ke tout bagay oke. E ou chita, ou pase sentiwon w, ou pase senti w kounye a. M pa konnen li pa vle rive non. M pa konnen kòman. Ok, l ap rive. Ok, non, ok. Ou mèt kite l konsa, sa gen yon ti pwoblèm. Ok, byen. Ok. E lè w ap bay siyal, kisa w fè? Ou voye sa la, ou voye sa la. Ok. E sa pou kisa? Emergency. Emergency. Kòman w itilize emergency? Poukisa w itilize emergency? Jan nou t ap, jan m te ap eksplike w li. Paske si w ap kanpe nan yon lugar ki pa pwopis, epi tou tankou si ou gen yon moun ki malad, w ap kouri, ou ka konn djabe sinyal. Ok. E se sa k fè yo rele l emergency. Emergency, e se pou yon ka, se pou yon sikonstans. Pa egzanp, nòmalman, si m pral kanpe, m dwe bay doub pakin, eke ki di ke m pral kanpe. Ok. Si m pral kanpe, m bay doub pakin. Otomatikman, m bay doub pakin. Lòt machin ki ap vin dèyè m nan, li wè m pral kanpe. E si m kanpe tou yon kote, m sipoze kanpe avèk doub pakin. Si yon machin ap vini, li pa pral kanpe dèyè m nan, paske li wè m avèk doub pakin, sa vle di mwen kanpe. M gen dwa ap kouri tou, mwen nan lari an, mwen gen doub pakin, sa se pou yon lòt emergency, jan w sot di l lan. Si mwen gen yon moun m ap kouri lopital avèk li, ki malad, lè sa m pa pral nan, m pa pral nan chèche bò, nenpòt bò ki m jwenn ki m kapab rantre a, m rantre, paske se pou m sove vi moun nan, avèk prekosyon, pou m pa fè aksidan, men m ap toujou itilize doub pakin nan. Sa vle di, lè w itilize doub pakin nan, w ap kouri, li, ou pa gen yon destinasyon fiks. Li pa di ke w ap fè agoch, li pa di w ap fè adwat. Sa vle di, nenpòt kote ki ou jwenn ki bon pou ou an, ou fè l. Men li pa rekòmande tou pou w kondwi avèk doub pakin si se pa yon ijans. Ok? E jan mwen te di w, nou genyen sa, kòman sa rele? Palanka. Palanka, oubyen ou kapab, oubyen levye nan lang franse, nan lang fransèz. E nou gen sa, se Parkeo. Parkeo. Pou kisa li la? Ou ka pake. Ou ka pake. Lè ou kanpe, nòmalman ou pake. Ou sipoze mete sou. Egzakteman. Epi, sa se pou lè w ap fè bak. Pou R lan, se pou bak, lè w ap fè retou. Lè w ap kondwi a reversa, w ap fè bak, ou mete l sou R. Epi, Neut. Neut. Neut lan, sa vle di motè an, li pa sou, ok, li pa sou, li pa gen yon levye ladan l. Li pa gen, li pa ni sou premye, li pa ni sou dezyèm, li pa sou vitès. Sa vle di li neut. Li neut. Sa menm ke w pouse machin nan, si w pouse machin nan, li prale. Ou pouse li, li prale. Men lè l sou pakin nan, menm ke w pouse l, li pa prale. Paske li pa sou vitès. E neut lan, depi l ap, li prale kanmenm. E de an, se pou? D, pou demare. Pou demare. De a, e lè w ap pran yon mòn a pik. Sa, lè w ap pran yon pant, yon mòn ki a pik, ou bezwen motè a gen plis fòs, ou mete l sou de an, e ni L lan tou. Ok? E nan pedal sa yo, ou jwenn, Sa se gaz. Ou jwenn se gaz. Fren. Ok, gaz. Fren. Fren. Gaz. Ok. Gaz. Gaz. Wi. Fren. Gaz.